Anpil dèfwa m konn ap poze tèt mwen kesyon, mwen konn ap mande èske gen Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn ki konn rive gen pwoblèm sa. Ebyen mwen vin verifye, mwen vin wè anpil Ayisyen gen pwoblèm sa. Yo pa konnen kòman pou yo fè yon plan entènèt e kòman pou yo verifye yon plan entènèt Claro sou telefòn yo. Pafwa y ap mache ak telefòn nan lanmen yo, y ap chèche moun ki pou fè yon plan pou yo oubyen pou verifye pou yo. Ebyen mwen pote videyo sa pou ou jodi a, ou menm ki poko konnen kijan pou fè sa, ou pral konnen. Ou menm ki konn fè sa, e pa di, pa twouve sa trè louch, paske sa w wè ki trè fasil pou ou a, li kapab trè difisil pou yon lòt. Ebyen mwen pote videyo sa pou moun ki pa konnen kòman pou yo fè l. E si w ta gen yon lòt pwoblèm, wa kite yon kòmantè, ebyen mwen menm ma fè yon lòt videyo pou ou, pou m montre w kòman pou rezoud pwoblèm sa. Jodi a ou pral konnen kòman pou verifye balans entènèt Claro. Si w potko abòne ak chanèl sa, voye je w anba videyo sa, w ap wè yon bouton make subscribe oubyen s'abonner, peze l, w ap wè yon ti klòch, aktive ti klòch la. Retire l nan pèsonalize, mete l sou tout, lè w fè sa se yon fason pou w kapab jwenn chak grenn videyo ke n poste. Ebyen, men kisa w ap fè, w ap peze kote w wè k make telefòn nan, ou peze l epi li vin parèt konsa, ti boul wouj anba sou bò dwat la, w ap peze l, li vin parèt konsa, w ap fè etwal 112 dyèz. Nòmalman ou fin fè etwal 112 dyèz, w ap peze ti bouton anba a, nan mitan an, ti bouton vè la, ki gen ti siy telefòn nan. Ou peze l, ebyen l ap balanse. Nòmalman li vin parèt konsa, w ap chwazi nimewo 2 a ki make consultas. W ap peze nimewo 2 a, w ap peze dwèt ou kote ti baton ap bat la, epi w ap peze 2. Ok. W ap teke anvwaye, li ale, li vin parèt konsa, w ap pran nimewo 1 an ki make entènèt individual. W ap pran nimewo 1 an. W ap peze dwèt ou kote ti baton ap bat la. Ok, peze dwèt ou ladan, ou peze 1, epi ou peze anvwaye. W ap teke anvwaye. Ok, li vin parèt konsa, li gentan montre w ki entènèt ou te fè, yon plan yon jou, li gentan parèt la. Kounye a kisa w ap fè, w ap fè menm jan, teke dwèt ou sou ti baton k ap bat la, epi ou chwazi 1, ou voye l ale, teke anvwaye. Li vin parèt konsa, la ou wè tout bagay parèt devan w nèt, ki plan w te fè, kilè, epi kilè l ap espire, ki valè k rete, ou wè tout parèt la. La se konsa pou w verifye balans entènèt Claro. Ebyen, si w pa konprann byen, m ap refè l ankò pou m remontre w. Kisa w ap fè? W ap fè etwal 112 dyèz pou w al verifye balans entènèt Claro, ou fè etwal 112 dyèz. Nòmalman, ou fin fè etwal 112 dyèz, w ap teke, w ap voye l ale nan bouton anba. Ou wè bouton an ki gen ti siy telefòn nan ki dekwoche a anba, tou wouj, w ap peze l, voye l ale. Kounye a la, w ap chwazi nimewo 2 a ki make Consultas. Ok. Kounye a sa w ap fè, w ap chwazi nimewo 1 an. Entènèt individual. Individual. W ap peze 1. Epi li vin mèt konsa, li gentan pale w ki plan ou te fè, yon plan yon jou. Kounye a w ap chwazi 1 an toujou. Teke dwèt ou sou ti baton k ap bat la, ou chwazi 1, epi ou teke anvwaye. Ebyen kounye a li afiche devan w, ou wè tout bagay nèt. Se konsa ou verifye plan entènèt Claro. E pa bliye ou menm ki te gen ti pwoblèm sa, ni ou menm tou, menm si ou pa t gen ti pwoblèm sa, e si gen yon lòt bagay ke ou bezwen plis konnen toujou, wa kite sa nan yon kòmantè. Si w potko abòne ak chanèl sa depi okòmansman, ebyen se lè sa, lè a rive pou abòne. Pa bliye, pa kite videyo sa pou pa abòne ak chanèl la. Abòne ak chanèl la yon fason pou pouse l pou pi douvan. Pa bliye bay videyo sa yon like. Peze ti pous la, ba videyo sa yon like. Mwen renmen nou anpil, anpil love, peace, à la prochaine pou yon lòt videyo.